Ki, ban m di w, ki travay ou al chèche ka yon moun? Ki travay ki genyen ka mesye sa ou al chèche la? Sa w di konsa menm? Men m mande w ki travay? Se li m al chèche travay la. Ah la la, li va chèche travay. Wi. Ki travay ou al chèche a? Paske m redi twòp e m nan e m lekòl. Oh, la ou al kay yon mesye ki bay. Twòp bagay. Pou m ka ede w, m al chèche travay cheri. Èske w tande de pawòl? Ey, ban m di, mesye, m p ap ka rive lakay li a non. M p ap ka rive paske m bezwen pou m pale avè l, fò m pale avè l sevèman paske yon moun m ap goumen avè l konsa pou m gade si m te ka gen yon vi miyò, se pa sa l ta fè. Men ban m tou bòs mwen. L al lekòl, l al lekòl, m panse lè l sot lekòl l ap pase la kanmenm. Oh, se yon bèl ide, yon bèl ide. Men ann fè yon apiye la. Wi, n ap fè yon apiye la epi n ap tann li pou l vini. Aw! Mesye, ou wè lavi sa, mesye, lavi sa pa mande pou met tèt a yon moun. Malgre ou vle viv a moun nan, ou met tèt avè l, men depi moun nan ap fè tenten. Ah, mwen m pa pa di w sa ankò. Yo, Castro, ou konn depi kilè m a ti manzè menn? Ou konn kòman mwen m ap jere vi m a manzè menn, epi pou ta wè manzè fè m sa menn. Bòs mwen m pa vin kraze fwaye w non mwen menm sèl mwen e nouvèl la m ba w mwen menm. Sa e mwen pwoteje monchè, si m ta gen ti mennaj mwen, ou konn ki mizè m ap pase avè l. Epi pou l ta fè sa mesye, li pa bon. Sèlman papa pa di mwen m di w. E pafwa ou panse lè w al travay kay yon moun, depi w al travay kay yon patwon, ou gen plizyè etap pou pase. Pa di mwen m di w. Sa vle di kòmsi manzè nan tout sitiyasyon sa yo. Ok papa. Monchè, jan misye esplike m bagay la papa, pou jan misye ap esplike m kijan w ye avèk demwazèl sa menn, bagay la ban m pwoblèm menn. E non sèlman fanm nan bèl, li anfòm. E patwon sa yo depi yo gen twòp kòb papa, y ap di tout sa ou pa ta sipoze di frè m. Antouka mesye n ap stab la pase manzè ap pase la kanmenm pou l al lakay li. Men n ap tann li, n ap tann li. Men lè l vini papa pa di mwen m di w. Epi e mwen k sot mennen l lekòl maten an. Ok. E mwen k sot mennen l lekòl. Sèlman, sèlman m ba li, m ba li mesye. Ou pa tande sa misye di a non. Ou pran tout bagay pou blag ou menm. E ou ap ri. E ou ap ri. Non, m pa oblije ri men. Vin nèg an danje a madanm li, vin nèg an danje a madanm li frè m. Men. Ok, ban m di w yon bagay kounya. Lè fanm nan wè l ap monte Mercedes kounya. Li pral mennen m lekòl, yon vye moto. Li pa pran pou mwen ankò monchè, li pa pran mwen ankò monchè. Gen don nan bagay serye. Mwen m gen yon vye moto m ap mennen manzè al lekòl men epi lè manzè vin jwenn a nèg sa yo, nèg sa yo gen de kout kòb y ap ba ou papa. Nèg sa yo p ap travay nan pouvwa men kout kòb sa yo pi mal ke nèg ki nan pouvwa bòs. Menm mwen menm tou mwen menm bòs mwen, si misye te gentan papa patnè m te konn al kay misye m ap manyen twòp kòb m pa t ap di w anyen m t ap avèg tou wi mwen menm. Non m konnen w menm, non depi m konnen w menm. Depi e kesyon lajan ou pa negosye lajan ou bay. Ay di, ou pa t ap di misye sa antanke patnè w? Sa m te pral di a frè m. Fò ti nèg a sa monchè, wi nèg a patnè w li ye, big patnè w li ye. W ap manje diri blan. Ou jwenn pizza kounya la, ou pral sa frè m. Jounen an p ap dous mwen non mesye, fen jounen an p ap dous mwen non mesye. Kòman ye papa? Kòman ye menm jan avè m nan sa ye la? Ou byen menm jan avè m? Bon e lekòl m ap sòti cheri. M konnen lekòl w ap sòti. Fatige la, sòti la pa. Vin la, ti kò nan vin la. Oh, wap pa kenbe m di konsa, sa pase. Ou gen kè w ap mande m sa k pase? Oh, kòman sa cheri? Bon, ou kenbe m menm di w ap pale avè m, ki mòd vizaj sa w ap ban mwen konsa? Sa w gen la? Sa vle di nou menm, de nos jours, kòmsi moun pa ka fè okenn efò avè n pou yo gade si tou ka gen yon vi miyò avè n? De kisa w ap pale la bebe? Ou byen konprann de kisa m ap de kisa m ap pale avè w. Men pale, vin dirèk cheri. Sa vle di ou pa konnen ou fè anyen? Non, sa m fè w cheri. Sa vle di, pou tout sa nou pase ansanm la di m, pou non yo ban n pote epi kounye a pou w ap remèt mwen jan de bagay sa yo. Kisa m remèt ou bebe? Ou serye la? Li rete byen seryez pou l di m si m li di m gen kè pou w ap fè m remèt mwen jan de bagay sa yo. Bebe sa w gen la? Sa w gen la? Ou anfòm, ou ok? Èske w panse, èske w konnen jiska mentnan manman m gen pwoblèm avè m poutèt ou menm? Ya, m konn sa. E kounye a lè vin tande jan de nouvèl sa yo ap pale kòman, kòman. Baby kisa m fè w? M fè w yon bagay ki mal? Ou al chèche oubyen kòmsi se yon lyezon w gentan gen a mesye a pou w gentan rive lakay li granm maten sa? Baby e travay m t al chèche wi, sa m fè w? Kisa m fè w? W ap pale, w ap di poukisa poukisa, di m kisa m fè w? Maten a pou w t al lekòl la, kote w te ye maten? Kote m te ye? M pa t al okenn kote non, sa k pase? Sa vle di kòmsi yon mesye m tande ki fenk sot lòt bò, m tande y ap rele patwon Christian oubyen ki ret anba, yo di m yo al nan kay li. Bon, bon nan di, sa w al chèche kay yon patwon? Travay oubyen kòman? W ap ba l manje? Baby, e travay m t al chèche wi. Eskize fon ti eskize, bonswa bèl madam. Bonswa. Bòs mwen, sa m pa renmen sa non papa pou ap pale fò konsa Non, fò m ka pale a moun nan men. Non, ou ta sipoze fè yon ti ekate. Non, se jis pale m ap pale avè l. Paske si m al, m pa al lakay li, si m al lakay li, tout moun lakay li pa bezwen okouran sa. M ap jere avè l la, m ka jere avè l lè l vini. Non, ou pale twò fò, bòs mwen, ou pale twò fò. Non. Dayè madanm ou. Men Nadin, sa va. Bon m di w, ki travay ou al chèche ka yon moun? Ki travay ki genyen ka mesye sa ou al chèche la? Sa w ap di konsa, baby? Men m mande w ki travay? Baby, m pa chèche travay la. Ah la la, li va chèche travay. Wi. Ki travay ou al chèche a? Paske mwen redi twòp. E m nan e m lekòl. Oh la w al kay yon mesye ki bay. M pa vle twò bagay. Pou m ka ede w, m al chèche travay cheri. Èske w tande de pawòl? Tande de pawòl gason? M pa mele nan sa non kòm mwen e konvèzasyon madanm ak mouche k ap fèt. M pa ka nan bagay sa non mwen menm. Non, se pa kesyon m pa gen, m pa gen anyen biza m pral di avè l. Se swa li menm nan li fè wout li l al jwenn mesye a oubyen mwen m fè wout pa m. Epi ki pawòl al fè wout sa w ap pale konsa? Men kòmsi yon mesye annik m tande annik vin soti sot lòt bò avan yè epi kounya ou menm. Oh. Non, mwen rete, mwen rete yo apèl. Non, ou ka pran l, ou ka pran l, ki pwoblèm? Ki pwoblèm? Ou konn pran apèl devan m deja. Oh, ou pran l non, mete l sou mikwo. Alo? Wi, alo. Oh. Sa se yon bagay. Bonswa. Kisa w ye? Mwen anfòm, wi, ou menm? Kisa w ap fè demen? Oh, tout bagay sa. Kòman? Kisa w ap fè demen? M p ap regle anyen demen non. Men sa w panse si toufwa nou wè demen si Dye vle bò dizè e ka? Ale ok, pa gen. Kòman lan pou nou wè bò di. Wi alo. Ah la la. Oh. Kisa? Oh, ah. Oh, ta di m sa, ti kolonbyen non. Ti kolonbyen pa la, non, ta di m sa. Ah, sa. Ou fin pale, ou kite koupe apèl la? Wi, m fin pale. Oh. Èske petèt Ou ta di m gen kòb, ou ta di m gen kòb, bon, raze chè, ou ta di m gen kòb. M ta di m gen kòb. Poukisa ou pa fè m konfyans? Ey, gason, ou wè kòman ou te pral kraze relasyon m ak madanm mwen, gason? M pa vin kraze relasyon ou ak madanm mwen non. Ou pa byen ban m manti ankò, tande papa. Ou pa byen, ou mèt tande nenpòt sa ou tande di madanm mwen, pa di mwen ankò. Ou mèt tande, yo, ou mèt tande tout sa ou tande di madanm mwen, pa di mwen ankò. Mèsi anpil, mèsi anpil.